Mesye a gen menm mesye. Matilde menm, sa fè lontan mesye. Nou pa wè non mesye, nou reyini, nou resi reyini mesye depi m konnen mesye nou la. Nou la fòk nou konnen, fòk nou fè l papa. Di m non sa k rive menm. Mesye apa m pa janm wè Sonson mesye, kot misye? Chè depi sou dènye grenn manti misye fin bay la mesye m pa konprann anyen misye pè baz la nèt nèt wi mesye sak pase misye menm. Misye egzajere menm. Oh bon men. Oh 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 gade kolòn yo gade kolòn yo. Respè hey tchou. Sak pase menm. Dat nou pa wè menn sa kap fèt menm. Gade misye ap fè gwo gason menm. Enben nou la bro nèg pa gen madanm nèg oblije ap voye pou kont yo. Ou pot pou nou jodi a la. Manti l pote manti l pote. Se depi n kanpe la nou pa ka pa bay blag mesye fòk bay blag. Manti l pote. Mesye a pase ou konnen menm. M gwo news pou nou la, e pa nenpòt news non mesye. Li enpòtan monchè. Mesye, ou konnen papa m ki pi gwo abitan mesye. Papa m pran pikwa dò men. Papa m pran pikwa dò men. Pikwa dò? Yeah men. Pi gwo abitan papa m pran pikwa dò mesye, m pa konnen. Desann volim. Bon aprè m ap aprann konn papa m, se sou renmen machwè l fèt. Manman, ou tande de nèg yo, kote tchoula manti sa yo? Ki volim sa ye la? Mesye! Sa k pi bèl la mesye? E mwen k pral ba nou, ni sa nèg sa di a pa janm anyen non menn. Monchè, papa m poko fèt menn. Li konn kondwi machin, li pa gen lisans. Oh. Sa gou oh. Enben mesye, kisa n vle la menm? Nou vle m fou wi. M pap fou non mwen menm paske m pap kite n genyen m. Paske fò m pale. Non men verite m ba ou menn. On sèl bagay m ap di nou. M sonje an 1902 Papa m fè yon jaden anndan. Jou sa a zouboudoup, li fè jaden sa. Lè l rive l kwaze yon, li kwaze yon nèg anndan jaden an ki ap koupe yon bannann. Lè nèg la koupe bannann nan, papa m soufle l, li di l kanpe! Misye pa vle kanpe. Papa m tou kouri dèyè misye. Lè misye kouri, papa m anèk rale yon, rale manchèt la nan fouwo l, li wing, li tire l konsa dèyè misye pou l koupe 2 pye l, li pa koupe 2 pye l mesye, Li koupe 17 pye bannann ou pye zorèy sis. Sa konn sa nou wè. Oh e pa nan ale mesye. Non mèsi nan non mèsi nan mèsi nan mèsi nan Nou genlè konnen nou genlè konnen te sèl nou genlè konnen te sèl nou ki te ka moute volim lan. Enben volim sa e mwen k ogmante l nan men.